Bondye beni w sèvitè, Bondye byenveni sou chanèl Louvri zye. Bondye beni w, kòman nou ye? M salye ou Pastè Paul ak madanm ou Denise Paul, m salye tout oditè oditris emisyon Louvri zye yo. Mèsi dèske nou pèmèt mwen pase lan emisyon an pou m pataje temwanyaj mwen avèk zanmi Ouvri zye yo. Salut tout moun, salut tout moun, se ribrik temwanyaj Jezi ka fèl ki antre lakay ou. Donk. Mwen se Reniel Jean Baptiste, mwen marye avèk Carline Cheron Jean Baptiste. Nou genyen 3 pitit. Premye a ki se yon gason ki se Ricarly Jean Baptiste, ki se dezyèm lan se Fora Jean Baptiste, twazyèm lan ki se Isarac Jean Baptiste. Mwen itilize mikwo emisyon Louvri Zye pou mwen pataje temwanyaj mwen avèk fidèl oditè oditris emisyon Louvri Zye. Paske lè Bondye fè yon bagay pou ou antanke sèvitè Bondye, ou dwe pataje l avèk lòt moun pou yo kapab konnen Bondye se li menm ki Bondye. Premye gason an mwen di nou ki se Ricarly Jean Baptiste, sou 2 zan misye gen yon fyèv ki pran l. Pandan fyèv la pran l, lè sa a m al travay, manman an rele m li di m, a Reniel, Ricarly li pa bon non. Lè m mande l sa l gen, li di m Ricarly gon fyèv ki pran li, fyèv la cho sou li menm manje l pa manje. M di o sa k pase? Epi m ale nan yon famasi, m achte yon siwo, m pote. Lè n vini, m ba l siwo a. Apre, nou priye avèk li, n al dòmi. Pandan n al dòmi, li cho. Epi, a 2 zè di maten, m tande li rele. Lè l rele, nou leve, nou met men sou li, l ap detire. A, nou desann avèk li atè, l ap detire, detire, pran longè, pran longè. Bon, epi n al rele kèk lòt zanmi ki te tou prè a, vin ede nou lan lapriyè, paske n pa gen lòt bagay nou ka fè, oke, se lapriyè pou n lapriyè. A, moun yo vini, y ap ede nou, yo ede nou priye, y ap priye, n ap priye, n ap mande Bondye pou ke li fè entèvansyon l. Nou pa ta pran yon kou konsa, yon kou sibit konsa, men Bondye li te la. Se vre, e de 2 zè pou jiska 4 è, li poko konn moun. A 4 è, misye, li fon lòt rèl, epi nou wè je l kale. Pandan je l kale, epi li rele, li kriye. Epi moun ki te la yo, yo di nou, a, pa gen lòt bagay nou ka fè la non, se lopital. Men ou konnen lè bagay sa yo ap frape, toujou pa gen mare sere. Epi moun yo di pa gen pwoblèm lopital. Epi nou ale, nou al lopital avè l. Lè n rive lopital, nou antre nan sal ijans avèk li. Oke, yo fin konsilte li, gade fyèv la, e kontwole fyèv la. Yo di nan, a, fyèv la wo. Oke, bon, yo di non, misye ap oblije entène misye. Li entène, li fè 5 jou lan lopital Fèmat. Epi Bondye, Bondye toujou la. Bondye li la. Bondye pa lage nou. Ou konprann, pandan l ap pran medikaman, epi n ap kontinye priye. N ap kontinye priye, n ap rele moun, voye priyè pou nou. Epi Bondye li fè entèvansyon. Aprè 5 jou, yo egzeyate l, yo voye l lakay li. Oke, Bondye fè entèvansyon l pou nou, paske ènmi an konnen li t ap ale avè l, li t ap detwi l nan men nou, premye pitit nou, li t ap retire l. Men Bondye li te la. Bondye granmoun. Bondye granmoun, se fè pou n fè Bondye konfyans. Se fè pou n fè Bondye konfyans, paske Bondye nou an, li pa janm abandone n e li pa janm an reta. Oke? E nou di Bondye mèsi paske Bondye pa t kite nou kriye, Bondye pa t kite yo ankò pran Ricarly e sou 2 zan. E aktyèlman la, Bondye fè gras, misye genyen 12 an, e nou di Bondye mèsi e pou sa. Sa yo se sa Bondye fè pou nou, e nou dwe di Bondye mèsi, e nou dwe toujou rete lakay Bondye, e si n pa t rete, si n pa t rete lakay Bondye, e sèvitè, sèvant mwen yo, nou t ap kriye, nou t ap kriye, paske gen anpil moun ki gen bagay sa yo pase konsa, epi se gade yo gade yo wè se lanmò yo gen. Men Bondye pa t kite nou gen lanmò, e Bondye te pran lanmò a pou nou, li te bay misye lavi, e nou di Bondye mèsi pou sa. Alò, lòt temwanyaj mwen vle pataje avèk zanmi emisyon Louvri Zye yo. Etan done ke nou konnen lè w lakay Bondye, ou dwe kite se Bondye ki gen kontwòl pwojè ou yo, ki gen kontwòl lavi w, e ki gen kontwòl tout sa w ap fè. Paske pafwa nou konn fè yon plan, nou konn fè yon pwojè, men pwojè sa yo se pwojè nou antanke lòm, men pwojè pa Bondye a pou lavi nou, se de bagay kache, se de bagay estrawòdinè. E lè n fin genyen de timoun ki se Ricali avèk Sephora, mwen avèk madanm nou, nou fè kalkil, nou di bon, nou pa gen lòt timoun nou pral fè ankò, paske bagay yo di an Ayiti, bagay yo difisil, pa gen travay, e pa gen mwayen pou nou ap plede fè timoun. Se vre, moun lontan yo te konn ap fè plizyè pitit e yo te konn ap fè edikasyon yo, e lè sa a bagay yo pa t difisil konsa. Men, plan nou te deside a, se pa plan pa Bondye a. Oke, se pa plan pa Bondye a. E pèmèt mwen di nou, frè m avèk sè m yo, se toujou kite Bondye oryante nou. Toujou kite Bondye dirije lavi nou. Toujou kite Bondye se li k ap mennen nou. Oke? Ebyen, sa n te deside a, se pa sa Bondye te deside pou lavi nou. Se pa kantite timoun sa Bondye li menm li te vle ba nou. Oke? Ebyen, an 2023, e pandan ke m ap dòmi, epi mwen wè se yon pèsonaj ki parèt, ki di mwen, Reniel, Reniel, se twa timoun w ap genyen. M di twa timoun? Li di wi, se twa timoun w ap genyen. Men m konnen m gen de timoun deja, epi l di m se twa timoun m ap genyen. Mwen etone. Ebyen, lan vizyon an, l ape konvèse avèk mwen, n ap pale. Li di wi, twazyèm pitit sa w ap genyen an, se yon gason l ap ye. Se vre, m te gen yon premye gason, men dènye a, se yon gason l pral ye. M di yon gason, li di wi, se yon gason, men w ap rele li Izarak. M di m ap rele l Izarak, li di wi, w ap rele l Izarak. Oke, mwen, an demen maten, m leve, m pa di madanm mwen sa, paske m konnen pwojè nou te genyen se fè edikasyon de timoun sa yo. Oke, epi sa rete 2023 pase, m pa janm di madanm lan anyen. 2024, ki se fevriye 2024, madanm lan pral di m li pa wè règ li. M di ou pa wè règ ou? Epi mwen achte yon tès gwosès, mwen fè pou li, epi m gade, efektivman, m wè li ansent. M di, a, ou ansent, se yon ti gason w ap fè? Li di, kote ou jwenn bagay sa? M di, bon, m di w se yon ti gason. Oke? E sou 3 mwa, kote li t ap swiv yon lopital Tomasen, li fè yon sonografi, li pa wè anyen. Epi m di, bon, m di w se yon ti gason w ap fè. Kounye a la, li kòmanse ap achte bagay pou bebe. Li vin, pwoblèm ensekirite a vin fè ke nou ale Jeremi. Epi, lè n rive Jeremi, lan zòn kote n rive a, li pa ka fè sonografi a la. Kounye a, men l ap swiv doktè. Kounye a, lè l pa fè sonografi a, yo voye l nan vil la pou l al fè sonografi, li vin pa ka ale. M di, bon, ou ap bat kò w, bon, m di w se yon ti gason w ap fè. Oke? Ou pa bezwen al fè, al desann nan vil la pou al fè sonografi. Epi, li tande m, li pa ale. Men, frè m avèk sè m yo, Bondye sa a se yon Bondye ki vivan. E Bondye nou an, li se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Kounye a, lè doktè yo di bon, se semèn 9 novanm l ap fè pitit. Men etandone ke mwen gen yon fòmasyon lan sekouris EMT e mwen swiv yon fòmasyon lan èd akouchman, mwen fè yon kalkil, mwen wè se semèn 15, 16 l ap fè pitit la. Ok? Epi sa rete. E an mwa doktòb, epi Bondye prale toujou montre mwen ke li lan dosye a. Bondye pral toujou montre m li lan dosye a. Sa vle di, e kèlkeswa sa w fè, kèlkeswa jan w vire, depi w wè Bondye te gentan di w l ap fè yon bagay pou ou, ebyen se rete tann. Bondye pa janm bay manti. Kote lòm lan ap ba w manti, kote lòm lan ap di w l ap fè yon bagay pou ou, epi li vin rive yon kote li di w bon monchè, m pa ka fè l. Men Bondye, sa l di l ap fè a, l ap fè l. E jan l di l ap fè l la, se konsa l ap fè l. Ok? Epi, Bondye prale e an mwa doktòb, e mwen wè se yon moun ki parèt, ki di mwen, Reniel, a, madanm ou se yon jou jedi wi l ap gen doulè. M di, o, yon jou jedi? Alò, an mwa doktòb, pandan m ap dòmi ankò, mwen wè e se yon pèsonaj ki vini ki di m, Reniel, madanm ou se yon jou jedi l ap gen doulè. Epi mwen leve, m pa di l sa. M kontinye ap swiv. Efektivman, jedi ki te 14 novanm 2024, li gen doulè nan maten. M di, enben oke, n ap desann lavil la. Nou desann lavil la. Lè n rive lavil la, n ale nan lopital, nan lopital n ale a, kote li pral fè akouch, li pral fè kouch la. Lè n rive, yo mande kote papye e lopital kote n t ap swiv la. Lè yo voye n nan lopital la, ki se HHF, e yo mande ke pou nou fè sonografi. Kounye a, moun ki pou fè sonografi pou nou an, nou rive jedi aprèmidi, yo di nou moun sa se jis an madi, paske te gon grèv, se jis an madi y ap ka fè sonografi a pou nou. Men kòm mwen menm mwen konnen Bondye m lan te pale avèk mwen, Bondye m lan te di m men sa k ap fèt, men ki pitit k ap fèt, se yon gason k ap fèt, m gentan konnen se yon gason, oke, mwen, nou retounen nan lopital la, lè n rive nan lopital la, yo pa menm mande nou kote sonografi yo te voye n al fè a. Yo tou ba l kabann. Pandan yo ba l kabann, doulè, doulè, l fè tout nwit lan, yo voye l, yo mete l sou ti bourik, men kòl matris la pa ka ouvri. Lè yo vin voye l kouche ankò, e frè m avèk sè m yo, lè w wè Bondye lan koze a, Bondye p ap janm kite w wont non. Bondye p ap janm abandone w. E poutan lopital sa a, se, si m ta di nou, se telefòn wi pou limen, pou y ap klere pou moun nan wi. Si y ap fè yon bagay pou li, si y ap gade kòman kòl matris li, se avèk telefòn wi. Si telefòn ou pa gen chaj, antanke moun ki avèk pasyan an, se pwoblèm wi, paske pa gen kouran. Sa vle di, Bondye li la. Bondye li la nan tout ti detay. Ebyen, lè yo vin voye l al kouche, e a 5 è di maten, an vandredi, ki se 15 novanm, ebyen gen yon dam misyonè ki te nan lopital la. Epi dam misyonè a vini, n ap fè lekti, n ap priye, epi pandan n ap priye, li gen pouse, epi n gade n wè tèt pitit la parèt. M ale, m ale rele enfimyè a, kote l t ap dòmi, li vini, li di, non, men poukisa n pa t wè? M di, non, men se kounye a wi sa fèt. Epi l vini, l pran bebe a. Li ale, li koupe lonbrit la, l ale avè l. Ok. Men mentnan m te, madanm lan t ap dekouraje, l di Bondye bliye l. M di cheri tann Bondye. Paske Bondye li pa janm fè erè. Ebyen, li fè bebe a. Moun te rele yo pou te ede m priye. Yo mande m kisa l ye, kisa bebe a ye. M di m poko konnen, m poko wè. E aprè lè m al gade, m wè se yon gason, se gason egzakteman jan m te wè l la. Epi m di, se gason an, wi, se yon gason. Yo di m, ah, oke, Bondye te gen, m te gentan wè l pandan m t ap priye pou li pandan sware a, m te gentan wè se yon gason. Tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye. M di, wi, se Bondye t pou ta Bondye. Ebyen, Bondye pral kontinye fè e montre mwen se li menm ki ba nou sitwayen sa ki se Izarak la. Ebyen, an samdi, frè m avèk sè m yo, m ta prale nan yon antèman, nan yon zòn ki se youn nan seksyon kominal nan komin Jeremi. Epi lè m rive nan antèman an, gen yon jèn gason ki t ap preche. Aprè, m pral vin desann nan vil la ansanm avèk li, epi l ap esplike m kòman Bondye fè wout pou li, li pa t gen mwayen, Bondye ba l lajan l marye, Bondye ba l kay, e aktyèlman Bondye ba l tè pou l konstwi. M di, waw! Bondye fè tout bagay sa yo pou sèvitè a, lè m fin sepa, lè m fin kite ansanm avèk li, m separe avèk li. Sa vle di, m pral teste Bondye m lan pou m mande l, pou m pale avè l, paske se li, li te di m se yon gason m ap genyen, se 3 pitit, se yon gason, e li di m men kòman l ap rele. Kounye a m di, Senyè, sitwayen sa a m pa t konn kòman l ap vini. E n pa t bezwen pitit la moman sa a. Ou ba nou l. Men m bezwen moute avèk li e andeyò vil la. M bezwen machin wi. Paske m te fè apèl avèk 2 zanmi, yo di m machin yo gen pwoblèm. Mentnan, m voye yon mesaj bay yon sitwayen ki se yon ansyen senatè lan vil la. Epi li rele m. Li di mwen, Reniel, ki kote zòn sa a ye? Epi m esplike l. Li di, Ebyen, pa gen pwoblèm, chèf. Demen maten, a 8 è m ap pase pran w lan zòn kote w ye a. Pou m montre nou kisa Bondye ka fè. Yon moun m pa t kwè ki te kapab ban m yon sèvis konsa. Ebyen, Bondye pral itilize l pou l mennen m lan zòn kote m ta prale a, e li menm an pèsòn, antanke yon senatè, li menm an pèsòn ki kondwi machin nan, k al depoze nou lan zòn nan. Ebyen, se sa, sèvitè Bondye m yo, se sa Bondye ka fè. Se pòt sa yo Bondye ka ouvri. Paske lè w rete lakay Bondye, Bondye ka fè yon pakèt bagay estrawòdinè, bagay ki parèt difisil la, Bondye ka fè l. Wi, Bondye te fè sa pou mwen. M pa t gen posiblite, m pa t gen mwayen, men Bondye, li te ouvri pòt, li fè madanm lan, se pa sezaryèn li fè, e lan moman sa bagay yo parèt difisil, men Bondye fè li fè erezakouchman, e li voye machin aprè, machin vit pafime, lè m di w se senatè ki ankò nan depatman an, epi Bondye itilize l. Se sa k fè Bondye toujou itilize, Bondye toujou itilize moun ki pa menm kretyen an pou l fè yon bagay pou ou menm antanke sèvitè, antanke pitit li. Mwen ankouraje w ou menm k ap tande temwanyaj sa a, rete lakay Bondye, fè Bondye konfyans, paske Bondye li se yon Bondye mèvèy, Bondye se yon Bondye ki ka fè tout sa ki enposib posib. Se menm jan lè nou gade lan Lik chapit premye vèsè 37, li di car rien n'est impossible à Dieu. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Wi, sa yo pa t enposib pou mwen. Yo pa t enposib pou Bondye, Bondye te fè l pou mwen, e m konnen sa Bondye vle ou ye a, l ap fè l pou ou menm jan Bondye fè sa pou fanmi Jean Baptiste, li fè l pou mwen. Pastè Paul, mwen salye w. Pastè Paul, mwen remèsye w dèske n te ban m mikwo sa a. Nou te pèmèt mwen pase lan emisyon sa a pou m kapab te kapab pataje temwanyaj sa yo avèk fidèl oditè oditris emisyon Ouvri Zye yo. Mèsi, m swete ke Bondye beni nou, ke Bondye li kontinye fè wout, ke Bondye li kontinye fè nou konnen se li menm ki Bondye. Mèsi anpil, Bondye beni nou. Amen, amen, amen. Merci beaucoup, sèvitè, yon lòt fwa ankò pou yon si vibran temwayaj ke ou pataje avèk nou. Nou te beni e nou swete, nou konnen tou gen anpil moun ka pral beni atravè temwayaj sa a pou fè sonje ke Bondye toujou alèv, li toujou ap travay, e lè yon moun ap sèvi Bondye fidèlman, gen rekonpans. Gen rekonpans nan Bondye, gen sekirite, gen lapè e gen lajwa nan Bondye. Zanmi m, toujou sonje, Jezikri renmen w anpil e l ap tounen byento. Abòne, abòne, temwayaj yo ka ale pi lwen. E pa janm bliye, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si ou kwè, w ap wè laglwa Bondye. A byento pou yon lòt bèl temwayaj.